E fanatik maji blan yo, kòman nou ye? Talè a m te lage yon videyo sou YouTube talè a, e YouTube mande m pou m refè videyo a. Koz gen yon erè ki te pase. Videyo sa a, li dire 12 minit, w ap jwenn 2 resèt ladan. Youn kòman pou kòmande yon mò, youn kòman pou fè madanm ou oubyen mari w, lè l ap soti se ou menm pou l mande, pou l sispann kite chacha al pwomennen dèyè lòt fanm oubyen pwomennen dèyè lòt gason. Ok, granmoun yo. Ok, avèk nenpòt moun ou gen lakay ou k ap plede ba w pwoblèm, k ap soti al fè konbyen tan deyò san ekskiz ou, sitou aletranje, ou pa ka kale timoun nan. Konprann? Ou pa ka kale timoun nan, ou pa ka fè l anyen. Se 2 resèt sa yo w ap jwenn sou chanèl la ki di, videyo a dire 12 minit. Ok, m esplike, w ap pran tan w byen pou tande videyo a, 12 minit li dire. Pou fè yon moun chita lakay li, k ap plede pwomennen, k ap di w, cheri m ap vini, m pral kay tèl zanmi, poutan manti, ka yon fi l ale. Oubyen fi a gen dwa di, cheri m ap vini, m pral wè zanmi m nan, poutan randevou l gen a yon nèg nan otèl. Lòt moun nan gen dwa di w, a, m ap vini wi manmi, m pral tèl kote. Poutan manti, se 3 jou, 4 jou l al fè deyò nan otèl, oubyen Georgia, oubyen Miami, oubyen Florida. Sa pral depann nan state li ye a. Pou fè resèt sa, kisa w ap bezwen? W ap bezwen yon chosèt sal moun nan. Lè w fin bezwen chosèt sal moun nan, oubyen sik blan, men sik blan nan videyo a. Ok, lè w fin pran chosèt sal moun nan, w ap bezwen sik blan, w ap bezwen kanèl an poud. Apre sa, w ap bezwen foto moun nan. Epi w ap bezwen papye jòn, ou konn wè yo konn mete pen yo. Yo konn achte sik yo tou. Lè w al achte yon medikaman nan famasi, papye jòn sa, w ap bezwen papye jòn. Papye jòn nan sa pou fè l. Epi w ap bezwen yon fil wouj oubyen yon fil blan oubyen yon fil nwa. Sa pral depan koulè w jwenn nan. Kounya la, priyè sa w ap gade nan ekran videyo a. Men li men nan ekran videyo a. W ap kope priyè sa nan fèy papye jòn nan. Lè w fin ekri priyè a nan fèy papye jòn nan, apre sa w ap pase l nan saliv ou. Saliv ou, ou vale saliv ou, pase lang ou sou li. Apre sa, kisa w ap fè? Lè w fin pase lang ou sou li, gade l byen pou n ka ekri l byen. Kounye a la, w ap pran mete poud kanèl la sou papye a ke w ekri priyè a sou li a. Epi w mete sik blan an. Ok, lè w fin mete sik blan an, ou mete poud kanèl la, ou ka met nenpòt avan. Apre sa, w pran foto a, w chavire l fès fas anba. Kounye a, w ap mete l anndan chosèt la. Lè w fin mete l anndan chosèt la, kounye a, kisa w pral fè? W ap mare chosèt la an kwa, an fòm kwa. Menm jan nou wè kwa ki nan simityè yo. Ok, lè w fin mare l an fòm kwa, kounye a kisa w pral fè? Lè w fin mare l an fòm kwa, w ap resite dezyèm priyè sa ou wè nan ekran an. Men ni dezyèm priyè ou wè k ap pase nan ekran an. W ap resite l. Ok, lè w fin resite l, men pa bliye premye priyè a. Lè w fin ekri l nan fèy papye, nan fèy papye jòn nan, w ap li l. Ok, ou fin li l, apre sa w pase saliv ou sou li, epi w mete sik blan, ou mete poud kanèl la, ou chavire foto moun nan fas anba sou li, epi w mare l. Lè w fin mare l kounye a la, kisa w ap fè? W ap pran chosèt la, ou mete anndan l. Lè w fin pran chosèt la, ou mete anndan l, kounye a la, pandan w ap mare l oubyen anvan w mare l, priyè sa w wè ki nan ekran, men l ap pase nan ekran, w ap repete l sou li. Pa bliye se 2 priyè. Ok, sa se nimewo 2 a, lè w fini kounye a ou pral mare l an kwa, w ap resite l, w ap di OM, Souhay Pati Mouhey, Kasachey. Ok, lè w fin li l, ou byen li l, ou metrize l. Ok, kounye a kisa w pral fè? W ap pran bagay sa a, ou fin mare a, w ap mete l anba tèt kabann moun nan. Lè w fin mete l anba tèt kabann moun nan, kounye a la w ap kite l fè plizyè jou anndan matla a oubyen anndan zòrye moun nan. Sa pral depan de valè jou ou ta sipoze ou vle fè l kite l fè anndan zòrye a. Ok? Epi, apre sa ou menm menm w a ban m rezilta kòman moun sa ap pral ye ansanm avè w lè pou l soti. E n ap ba w yon lòt bagay ankò. Kòman pou retire yon nanm, yon nanm, sa nou rele zonbi, sou yon moun. Trè fasil. M konn bay resèt sa yo, men sa trè fasil pou moun k ap viv aletranje yo. Se aletranje pi mal wi. N ap bay moun kout poud, mezanmi. W ap chache yon rad sal moun nan. W W ap pran yon sizo, ou koupe yon moso nan rad la. Epi rès la w ap boule l nan yon kivèt blan. Ou limen yon gwo flanm dife, ou boule l, kòmsi w kole l nan dife, apre sa w retire l nan dife a, pandan l kenbe nan men w nan yon bwa, epi w ap boule l nan yon kivèt blan. Epi w pral mete yon ka kleren ladan avèk fòmòl. Èske nou konn sa k rele fòmòl la? Epi 3 priztè nan simityè, 3 priztè nan kafou. Moso twal sa, ou ka fè l fè yon konprès ou mare sou tèt moun nan oubyen ou bouyi l ba l bwè. Men, kòman w ap bouyi l ba l bwè? W ap pran yon cheve bò tèt moun nan. Oke? Bò tèt moun nan. Epi si w vle tou, ou gen dwa chache san kochon. Ou gen dwa chache yon ti san kochon, ou gen dwa touye yon kochon lakay ou. Se tretman ou bezwen fè, jis pou moun nan pa mouri. Ou chache yon ti san kochon, epi ou chache yon moso pen. Oke, ou mete yon ti moso rad nan pen an, epi yon ti moso cheve nan pen an. Epi kisa w fè, w ba moun nan manje l. Fini l fin manje l, l ap annik vomi. Vomi l vomi a, l tou soti ak tout salopri k anndan l lan yo. Oke, li tou mete mò e mò sa deyò. Sa nou rele nanm nan. Ok, sa nou rele nanm nan. Ou menm ki ta renmen fè yon ben dyòk tou, w ap chache anana, w ap chache diven, w ap chache kola blan, w ap chache kola wouj, w ap chache florida, w ap chache bazilik, w ap chache dlo lamè. Ok, w ap chache yon kivèt blan. Ok, epi balèn pou ka fè yon beny chans oubyen pou rete yon dyòk sou ou, oubyen beny chans. Sa pral depan de jan w bezwen fè l la. Ok, lè fini tou gen plizyè resèt mezanmi. Men tèlman nou dekouraje m, nou dekouraje m anpil. Ok, men kòm si w ta bezwen fè yon espedisyon dèyè yon moun la, w annik chache yon kalbas vèt, 3 bouji nwa. Ok, epi w chache lyann mòl, epi w bon sou ou fè espedisyon an wi. E m kanpe la, ban m bay lòt resèt la, e lòt resèt pou mò a. Babay, ann pran lòt resèt la. E nou di bonjou, nou di bonswa ak tout fanatik Maji Blanc Gadis yo. Se yon plezi jodi a pou nou antre lakay ou avèk yon nouvèl videyo. Jodi a nan yon sèl videyo n ap pote 2 resèt pou ou. Premye resèt la, l ap baze sou kòman lè w gen yon mò lakay ou. Pa egzanp, yon moun ki gen 23 zan, oubyen ki gen 24 an, ki gen 30 an, ke yo tiye nan movèz kondisyon. Epi moun sa a, y ap veye lè w fin antere l pou yo vin leve l. Enben, kisa w gen pou w fè? Ou gen pou w kòmande mò sa a pou w ranje mò a. Epi, pandan ke ou fin ranje mò a, pase ranje mò gen plizyè malè ladan. Sa ka rive ou fin ranje l, ou menm ki se fanmi an, kòmsi se ou menm ki premye pitit, epi se yon twazyèm pitit yo manje, epi ou menm w al chache ranje l, epi ou ranje tèt ou, epi lòt moun yo menm, ou pa panche sou yo, ou pa fè anyen sou yo, ou pa benyen yo menm, anyen menm, sèlman ou benyen pou tèt ou. Ebyen, lè yo arive pa ka pran moun sa a, kisa y ap fè? Y ap lage nan kò madanm ou oubyen pitit ou, oubyen yon frè oubyen yon sè. Sa vle di lè yo pa ka pran moun nan, si moun nan se vann te vann li kounya la, yo pral oblije detwi nou youn ladan pou yo ka tire kòb ke yo te achte moun sa. Ebyen sa w gen pou w fè? Ou menm, w ap jis lè yo fin kòmsi mò a soti nan legliz, kounya la mò pral prepare l, w ap bezwen yon poul nwa. W ap bezwen lyann mòl. Ok, w ap bezwen lyann mòl. Ou gen anpil ougan k ap swiv mwen, pran plim nou, pran kaye nou, pou nou ka ekri sa m ap di a. Yon poul nwa, lyann mòl, yon kokoye. Epi w ap bezwen yon ka kafe amè. Èske nou tout, èske nou konn kafe amè? Kòmsi lè w leve de maten, kòmsi w koule kafe a. Lè w fin koule kafe a, kisa w fè? Ou pa mete sik ladan. Ou kite li anmè, ou plen yon ka kafe anmè. Epi w ap bezwen yon mouchwa wouj. Ok, w ap bezwen yon fouchèt oubyen yon kouto oubyen yon ponya. Se ak ansanm de eleman sa yo ou pral moute mò a. Ou pa menm bezwen ougan pou moute l. Lè fini ou pa menm bezwen ougan kòmsi pou w al nan e benyen moun yo pou ou. Enben kisa w pral fè? W ap bezwen yon sizo tou. W ap jis ale lè w fin prepare mò a, w moute mò a, w ranje l pou pèsòn moun pa vin leve l. Kisa w ap fè? W ap pran sizo a, w ap koupe pwent lang mò a. Epi w ap chèche yon kivèt blan, ou mete kivèt blan an atè anndan kay la, epi ou koupe pwent lang mò a, ou vide kafe amè a ladan. Lè w vin vide kafe amè a nan kivèt la, kòmsi w pral fè yon sòt de friksyon. Lè fini ou koupe yon ti branch cheve nan tèt mò a, si se yon fi, ou mete nan kivèt la, apre sa ou mete yon ti kleren ladan oubyen yon ti wonm, 3 ti tèk tou piti. Ebyen kisa w pral fè? W ap pran lang mò a, w friksonnen, w friksonnen, w vire l nan kivèt la jiskaske li vin bay, li vin cho. Ok, w ap vire l nan kivèt la, e pa lang mò a k pral fè l cho non, sa vle di kantite kleren w ap mete a. Epi w ap friksone tout moun nan lakou a. Ou friksone tout moun ki nan lakou a. Ok? Sa vle di yon moun ki enterese a resèt sa, kòmsi lè w fin friksone tout moun nan lakou a, kounya la menm, menm, menm ou gen dwa achte yon lòt poul nwa kòmsi w benyen moun yo tou. Ou pa benyen menm al peye ougan fè sa pou ou. Ok? Pase ak lang mò a, kòmsi yo ka leve l pou yo di w al rele entèl pou mwen, paske l pa gen lang. Li p ap ka leve al fè anyen pou ou. Ebyen, lè w fin koupe lang nan, kòmsi w friksyonnen tout moun nan lakou a, epi mò a, mò a kòmande, kòmsi ou menm menm ou fin prepare l avèk engredyan m ba ou yo, si yon moun ka enterese kòmsi w bezwen konn kòman pou prepare l, ou ka jis kontakte m, pa gen pwoblèm. M ap ba w kòman pou w prepare l. Men, gen de ougan k ap rele m, k ap di m si m bezwen fè sesi, m bezwen fè sela. Men ak ki kondisyon m pral ba w tèl bagay? An, ak ki kondisyon? Sof m ap di w men ki sa ki genyen, men ki danje ki genyen nan ranje mò. Ok, li trè fasil tou pou ranje l, e li trè fasil tou pou jwenn pwoteksyon kont pou yo pa vin fè w anyen. Ok, ou gen dwa ranje l avèk yon kokoye, yon poul nwa, yon sèl kokoye senp. Ok, pase depi w leve mò a, ap fout yon sèl kout kokoye pa! Moun sa pa gen dwa wè pou tan l mouri. Oubyen li gen dwa mouri sou lechan tou. Ok, si yon moun enterese avèk resèt sa, ou ka jis kontakte mwen, pa gen pwoblèm. Nan 41 73 e 03 15, ou ka kontakte mwen. Pa gen pwoblèm, m ap prepare sa pou ou. Babay, se te Mache Blan Gratis.